Cheri, vyann nan pa chode. Fòk, oh, li mete vyann nan san l pa chode. Cheri, fòk vyann nan chode. Magi konsa? Gad yon bon vyann madanm nan ap gaspiye. Sa l te pral fè ak li si lave bagay sa yo? Oh, li genlè pral fè yon epis. Oh, oh, oh! Twòp jiwòf, whatever sa l ye a, jiwòf oubyen m pa konnen. Ou pral fè yon epis. M pa wè w met epis ladan l. Sa e pa yon epis ou pral fè, ou pral fè yon lay. Magi ankò. Cheri, manje a pap bon. M pap manje l, li pap bon cheri. Epi yo di e moun Jeremi li, atè konsa yo ta di, m pa kwè moun Jeremi li ye vre. Genlè moun Pòtoprens. I'm not sure. Ann gade pou n wè. N ap bwase. Wè l gen twòp grès paske ou pa t chode l, li gen twòp fat ladan l. N ap gade. Wi, n ap ba l koulè. Vyann sa a p ap bouyi ditou, e fri l ap fri sèlman. Èske w wè abi yon moun ap fè yon vyann? Exactly. Ou konn sa k fè l fè tout grès sa a? Ou pa t chode l pou yo te retire vye grès yo ladan l. Ou pa t retire fat ladan l. Mete ti dlo. Men w plen dlo. Cheri, pa kounye a pou te mete dlo. Depi nan kòmansman pou te mete vyann nan bouyi ak dlo. Ann swiv. Li mete mò lay fri. Sou lwil fat sa l retire a, ke l pral fè yon sòs apa avè l. Oh Jesus. Li mete yon ti fèy bwa, mete yon ti fèy mango, yon ti fèy zaboka. E tout ti fèy ladan l. N ap fri yon zonyon nan grès vyann kabrit la. Ok, n ap swiv. What is the point? Ki different ki genyen? N ap swiv. Li fè zonyon an kwit avèk lwil la. Li mete peti pwa, peti mayi. Èske se yon diri l pral fè? L ap fè sòs. Si fè yon sòs lwil, li vide vinèg nan sòs la. Li fè yon sòs lwil avèk zonyon. Li vin tounen yon pat. I'm done. I'm so done with you. Ditou pa m pap manje. Nope. Sa se manje fanm Jeremi. Pa mwen k di l non. Antouka, thank you.